Mes frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Mwen salye chak moun, chak Ayisyen, Ayisyèn ki pral gen chans gade videyo sa, espesyalman jèn fanm ak jèn gason ayisyen ki pral gen chans pou patisipe nan egzamen bakaloreya, k ap prepare egzamen. E mwen salye nou. E m ap pwofite moman sa tou pou mwen felisite nou pou bravo nou, pou efò nou fè, pou rezistans nou, malgre jan peyi a ye, malgre yon sitiyasyon de povrete, de ensekirite, de mizè ke n ap travèse nan peyi a. Men nou pa lese lebwa, nou chwazi chemen lekòl e anba katouch, avèk grangou nan vant, avèk tout sòt de kalamite, nou pa abandone, nou pa bay vag, nou chwazi chemen lekòl. Gen anpil nan nou ki mouri pandan ane a, genyen ki mouri pandan y ap soti lekòl, yo resevwa katouch, yo mouri. Genyen se nan lakou lekòl la e katouch la vin pran l, se anndan klas la e katouch la vin pran l, genyen ki andikape, genyen ki sibi tout sòt de pèsekisyon. Men nou menm, Dieu soit loué, Bondye fè nou gras, li fè nou favè, nou gen chans pou nou prepare egzamen, e nou pral patisipe nan egzamen. Mwen salye chak jèn fanm, chak jèn gason, chak vanyan jèn fi, vanyan jèn gason ki pa bese lebwa, epi malgre tou sa peyi ap travèse, epi ki rete chita sou ban lekòl e ki pral gen chans patisipe nan egzamen. Mwen felisite nou, mwen ankouraje nou, e ke Bondye devlope nan nou plis entèlijans, plis kapasite pou nou kapab pase eprèv la trè byen, epi lè rezilta yo tonbe pou gen kè kontan nan kè chak jèn fanm sa yo, chak jèn gason sa yo ki te pran chemen lekòl e ki te aksepte pran anpil imilyasyon, paske nou reyalize ke se yon fason pou dekouraje jèn nan. Ke defwa menm lekòl la, jèn nan li pran anpil imilyasyon, li pran imilyasyon nan men direktè lekòl la, li pran imilyasyon nan men pwofesè lekòl la, li pran imilyasyon nan men enstans ki konsène pou ba yo sa yo bezwen pou yo kapab etidye byen, pou yo kapab aprann byen, li pran imilyasyon. Se pa fasil. E mwen felisite nou pou kouraj nou, pou efò nou. E piga nou bese lebwa. Piga nou bese lebwa, piga nou bay vag, paske peyi nou Ayiti p ap peri. Gen espwa toujou pou peyi a. Epi m ap pwofite salye tout pwofesè yo tou. Gen pwofesè vrèman nou pa ka krache sou efò yo, kòm jèn fanm, kòm jèn gason. Gen pwofesè vrèman, e pandan tout moman difisil sa yo la, yo pa lage jèn yo. Yo pa lage jèn yo, yo pa abandone jèn yo, yo la ansanm avèk yo, keseswa anba katouch, keseswa nan pousyè, keseswa anba lapli, keseswa nan anba gwo solèy, yo la ansanm avèk jèn yo. Nou salye chak pwofesè sa yo, se pou Bondye ogmante sou lavi yo, se pou Bondye fè yo gras, fè yo favè, pou ba yo benediksyon, pou pran swen yo, pou pran swen madanm yo, pou pran swen pitit yo. Paske pandan tout ane a ki sot pase a, nou wè se chak jou, pwofesè yo nan lari, yo ap manifeste, paske yo pa jwenn ankadreman, yo pa peye yo, yo ap vin travay avèk grangou nan vant, yo ap vin travay avèk swe sou yo, yo pa gen kòb pou yo achte savon pou yo benyen, yo pa gen kòb pou yo achte pafen pou yo mete sou yo. Kidonk gen anpil nan pwofesè yo vrèman ki pase anpil kalamite ansanm avèk elèv yo, e yo pa abandone, yo pa bay vag. N ap salye pwofesè sa yo, n ap salye kèk direktè lekòl, malgre jan bagay la ye, men ki pa bese lebwa, n ap salye yo. Epi n ap pwofite okazyon sa tou pou nou di pwofesè lekòl yo, pou nou di avèk tout enstans ki konsène nan edikasyon an, pou bay jèn yo chans pou yo kapab avanse. Paske nou wè blokaj jèn yo se depi nan lekòl la sa kòmanse. Depi nan lekòl la gen yon sòt de imilyasyon, gen yon sòt de blokaj pou jenès la ki anpeche jenès la avanse. Gen anpil nan yo ki bay vag lekòl. Genyen se paske vrèman paran yo pa gen kapasite pou peye lekòl la pou yo, yo pa avanse. Men genyen tou se twòp imilyasyon yo sibi lekòl. Pwofesè ap bat elèv la, pwofesè ap imilye lekòl la. Nan moman sa nou, nan tan sa nou rive la, li pa moman pou pwofesè ap bat elèv, kèlkeswa dezòd elèv la ta kapab fè. Chatiman kòporèl se entèdi. Moman rive pou nou youn nou trete lòt kòm moun. Menm yon bèt ou genyen ou pa maltrete l. Ou pale ansanm avèk bèt la, ou drese bèt la. E se 4 fwa pli mal pou yon èt vivan, pou yon jèn fi, pou yon jèn gason ki pran chemen lekòl, pou yon timoun. Se pa moman pou n ap bat yo lekòl la, pou n ap twomatize yo lekòl la. Se pa le moman. Fòk nou chanje metòd sa. Fòk nou chanje fason sa. Gen plizyè fason ou kapab korije yon timoun. Gen plizyè fason ou kapab edike yon timoun. Se pa avèk baton. Se pa avèk rigwaz. Se pa avèk gwo betiz. Mwen menm k ap pale sa, mwen soufri sa tou. Mwen soufri imilyasyon anba bouch pwofesè. Mwen sibi chatiman kòporèl. Yo te konn bat mwen. Petèt ou gen dwa ap di m konsa, men se te pou byen w. Men gen plizyè lòt fason ou kapab fè byen an pou mwen. Hein? Gen plizyè fason ou kapab fè byen an pou elèv la. Anpil fwa, imilyasyon sa yo konn bloke elèv la pou fè elèv la pa avanse lekòl. Pwofesè yo k ap tande m la, se pou nou sispann imilye jèn gason. Menm ke yo te fè nou sa lekòl, men nou pa ka remèt e sa yo te fè nou. Fòk nou panse otreman, fòk nou aji otreman. Nou pa ka bat jèn fi, nou pa ka bat jèn gason, nou pa ka joure, nou pa ka pwononse vye pawòl sou yo ki pou fè jèn nan abandone chemen lekòl. E lòske jèn nan abandone chemen lekòl, se yon lòt chemen li pran. Ou menm ou konnen l pi byen pase m ki lòt chemen ke l pran. E se sa k fè peyi nou vin nan sitiyasyon sa ke l ye la. Se paske jèn yo nou kreye tout fason pou jèn yo pa rete chita sou ban lekòl, pou jèn yo se nan lari a pou yo ye. E grangou nan vant pa jwe. Lè jèn nan grangou, de tout fason l ap chèche manje, keseswa an byen, keseswa an mal pou mete nan vant li. Lè jèn nan bezwen abiye, keseswa an byen, keseswa an mal, l ap chèche rad pou mete sou li. Gen moman rive fòk nou ankadre yo pi plis. Fòk nou ankadre yo pou yo pa pran lòt chemen an. Paske si nou gen yon Ayiti kounye a, se paske nan tan pase yo, nou te mal jere jenès la. Nou te maltrete jenès la. E kounye a la, men ki rezilta nou genyen. Men ki rezilta jenès ke n genyen kounye a. Yon peyi ki devaste, ki detwi, se pa pa lòt nasyon non, se pa nou menm pwòp nou menm Ayisyen. Moman rive pou nou youn nou bay lòt chans avanse tou. Mwen vle adrese sa ansanm avèk pwofesè yo. Kòman ou kapab esplike m pou yon elèv ki pase tout mwa sa sou ban lekòl e pou l rive nan egzamen pou w di m konsa elèv sa l ap redouble ane a paske li manke 2 pwen, li manke 3 pwen, li manke 5 pwen, li manke 6 pwen. Men non, sa se yon abi. Sa se yon abi. Yon elèv lekòl pa ka double yon ane paske li manke 1 pwen, paske li manke 2 pwen, paske li manke 3 pwen. Sa se yon abi. Sa se yon blokaj ke li ye. Jèn sa ki pral retounen pase yon ane lekòl paske li pa pase pou 1 pwen, sa kapab dekouraje l tou. Se pou nou lèse jèn yo pase tou. Gen de fwa jèn nan se pa kapasite l pa genyen nan matyè la. Li gen kapasite vrèman, men akoz iresponsabilite pwofesè a, iresponsabilite moun k ap korije fèy egzamen an, pa mechanste, li fè l pèdi ane lekòl la, swadizan ke, swadizan di ke li manke 1 pwen, li manke 2 pwen, li manke 3 pwen. Sa se yon blokaj. Sa se anpeche jèn nan avanse pou l al sèvi peyi l. Nou anpeche jèn nan avanse nan tout branch. Nou anpeche l avanse nan lapolis. Nou anpeche l avanse nan tout branch ke jèn nan ta kapab patisipe, keseswa nan politik, keseswa legliz, nenpòt aktivite ke jèn nan te kapab antrepran pou kapab ale itil peyi demen si Dye ve, nou menm nou kreye fason pou nou bloke l. An nou youn nou sispann bloke lòt. Sa se yon mechanste. Sa se yon abi. Yon elèv pa ka ap double yon ane lekòl paske li manke 1 pwen, paske li manke 2 pwen. Nou kapab konprann ke gen elèv ki mwens avanse nan yon matyè, men matyè sa pa ka reprezante yon blokaj pou jèn nan, paske entèlijans li devlope nan lòt matyè. Elèv la gen dwa pa bon nan matematik, men li gen kapasite nan lèt, li gen kapasite nan lang, li kapab. Matyè ke l pa bon an pa ka reprezante yon baryè pou anpeche jèn nan avanse. An nou bay jèn yo chans pou yo avanse. Nou pa kab fòme jèn yo tout tan se pou yo vin pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. Nou pa kab fòme jèn yo se pou yo al pran imilyasyon o Brezil, o Chili, nenpòt ki kote a. Jèn yo, jèn ayisyen yo kounye a tout kote yo pase, yo kòm des rusés. Yo pa byenvini. Poukisa? Paske nou te mal prepare yo. Nou te mal edike yo. An nou bay jèn yo chans. An nou youn nou bay lòt chans pou nou avanse. Nou pa ka konstwi yon sosyete konsa, kote nou youn ap bloke lòt. Nou pa ka konstwi yon sosyete kote nou youn nou pa sipòte lòt, nou pa ankouraje lòt. Lè w fè yon elèv pèdi yon ane lekòl paske l manke 2 pwen, paske l manke 3 pwen, se bloke w bloke Ayiti. Lè w fè yon elèv Pèdi yon ane lekòl paske l pa twò avanse nan yon matyè, se bloke ou bloke Ayiti. Jenès la, se avni peyi a. Men, l ap avni peyi a, se fason ke nou menm nou ankadre yo kòm pastè, kòm lidè, kòm politisyen. Avèk yon lòt bagay ankò, nou pa ka lage jenès la sou kont politisyen sa yo ke n gen la. Se pou chak lidè ki gen chans pou gon asanble devan l. Chak lidè ki gen chans ki gon kominote l ap jere. Se pou nou fè tou sa ki depan de nou menm pou nou ankadre jèn nan, pou nou oryante yo. Paske demen si Dye ve, nou menm nou prale men yo menm yo ap vin pran a la relèv. An nou ankadre jenès la. An nou ankadre elèv lekòl yo. Yon lòt fwa ankò, bòn chans avèk tout jèn fi, tout jèn gason ki pral patisipe nan egzamen bakaloreya. Ke Bondye ouvri entèlijans nou pou devlope entèlijans nou. E ke Bondye tou pase nan kè pwofesè yo, moun ki pral korije fèy yo, pou yo pa reprezante yon baryè, yon obstak pou nou. Dayè, nou tout nou konnen l, nan ane sa yo ki sot pase la, jèn yo, yo twomatize. Jèn nan vrèman, li pa gen yon enèji pou l kapab etidye, pou li kapte. Men an nou ankadre yo, an nou ede yo, yo se avni peyi a. Ke Bondye beni chak jèn fanm, chak jèn gason, ke Bondye beni Ayiti. Se te frè w, Marc. Ke Bondye beni w.